Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk yon imans plezi mwen pral pote pou nou jounen jodi a yon show ki rele Focus. Kisa Focus la li menm li ye? Focus se yon emisyon, se yon espas kote ke n ap pèmèt chak grenn Ayisyen k ap viv nenpòt kote li ye nan mond lan, posiblite pou kapab eksprime yo, posiblite pou yo kapab di kisa yo panse de yon fenomèn, de yon konpòteman, e yo menm kijan y ap viv nan espas kote yo twouve yo a. Enben, jodi a, se avèk yon imans plezi pou n kapab demare ansanm avèk premye show nou. E se yon imans plezi tou pou n kapab resevwa zanmi nou, Wilkens Joseph. E nou p ap prezante Wilkens, n ap ba Wilkens posiblite pou l kapab prezante tèt li. Zanmi pa m, sa k ap fèt? Anfòm. Monchè Wilkens, m ta renmen pou ou prezante tèt ou e pou di kiyès ou ye, ki moun ki Wilkens lan, donk an peu de mots. Ebyen, mwen menm mwen se Wilkens, m ap viv Repiblik Dominikèn, e mwen menm se aktè, e si m pa twonpe m, n ap wè nou nan, m kwè n ap, nou wè m nan yon emisyon ki se Fouyapòt pa Vèmin, donk, jodi an se M pral reponn kèk kesyon nan emisyon ki rele Focus. Donk, brèf, se sa m t ap di. Ok, Wilkens, ou menm ou di ou se jèn aktè, epi ou di w ap viv an Repiblik Dominikèn. Bon, sa ke nou ta renmen konnen, konbyen tan ou gen an Repiblik Dominikèn? Bon, mwen, m kwè m genyen 1 an 4 mwa depi m ap viv Repiblik Dominikèn. Yeah. 1 an 4 mwa. 1 an 4 mwa. Ok, e pandan 1 an sa, kòman ou menm ou viv eksperyans sa, etan done ke ou menm ou t ap viv Ayiti deja, epi ou vini la nan, ou kapab di nan yon peyi kòmsi ki etranje, antanke jèn aktè, kòman sa ye pou ou menm, tou sa? Bon, nan sans sa, m ka toujou di ke vi an yon ti jan, kòmsi pi nòmal. Li pi nòmal fas a peyi nou lakay. Se pa paske nou inyore peyi nou lakay. Men, kòmsi, si yon moun kòmsi, ou se moun vrèman ou gen konsyans, fò w ka di bagay la jan l ye a. Lakay, lakay pa ka kòmsi rive nan nivo kote m ap viv la. M ka di, e paske m alèz a 100 pou 100, ou konnen depi w pa lakay ou, w ap toujou jwenn ti difikilte, ou konnen kòmsi gen kèk fonksyònman kòmsi ou konn gen lakay ou pa ka gen l nan peyi moun yo, donk, men fas a yon seri de vi kòmsi yon moun ap mennen Ayiti, lè w rive Repiblik Dominikèn, ou wè l nètman diferan. Pa egzanp, yon jèn k ap viv Ayiti, ak yon jèn k ap viv Repiblik Dominikèn, w ap toujou wè kòmsi gen ti pwogrè, si kòmsi nèg la pa t deja nan yon djòb kote ke li te ke t ap fonksyone ap manyen ti kòb. Men lè w Repiblik Dominikèn, w ap wè kòmsi bagay yo pi nòmal, paske w ap wè kòmsi si w kwè nan travay, si w kwè kòmsi nan fè may ou, bagay, w ap wè kòmsi w ap ka viv alèz, w ap ka fè kòb. Pa egzanp, yon jèn ki Ayiti ki pale anglè, ki pwofi anglè w ap ka tire avèk kòb, avèk lang sa Ayiti? Men si w pale anglè w antre Repiblik Dominikèn, zanman m, m garanti w, w ap viv. E lè m di w w ap viv la, monchè, w ap wè se viv w ap viv tout bon. Donk, mwen menm m ka di m ap viv la, rien à reprocher. Paske, ki ka koz m yon ti jan mal alèz, se paske ou pa lakay ou, ou pa ka sòti lè w vle, ou pa ka fonksyone san viza, san paspò, kòmsi w ap wè w ap jwenn ti panik nan men chèf, bagay sa yo. Men pou mwen menm an swa, m ap di sa sensèman, m renmen peyi m, m renmen Ayiti. E chak fwa mwen m gade lè m rive pou m al Ayiti, m pa ka ale, m santi m gen pwoblèm paske se la m te fèt, se la kòd lonbrit mwen te koupe. Donk, w ap wè kòmsi m te gentan twò abitye ak lakay mwen pou wè kòmsi m ta va alèz nan yon lòt peyi. Men m ka di, vi a pa mal isi. Vi a pa mal isi. Ok, e ou di ou se yon jèn aktè, e depi kilè ou menm w ap fè sinema? Èske se depi lè w te Ayiti w ap fè sinema ou se pandan ou vini la, pandan ou vini isi a epi ou lanse karyè sa a? Monchè, e pou m reponn a kesyon sa a, se yon bagay fò m ta fè etalaj la sou li nan yon sans kòmsi bagay. M pa t ap fè sinema depi Ayiti. M antre Repiblik Dominikèn, m rankontre avèk zanmi m ki se Luckenson, ki se direktè Look Prod F. Pandan ke nou te fè premye rankont nou isi, nou te kòmanse ap pale, e m sonje premye fwa m ap vin dòmi lakay misye, kòmsi m te gen yon domèn espanyòl, fransè pou m te fè. Misye te di m, kisa w panse si nou gon chanèl, kòmsi nou ap lage ti bagay funny sou li, paske mwen menm avè w sèlman, m wè nou gon kapasite ke nou ka use kòmsi pou nou ka fè de bagay sou, kòmsi sou yon chanèl. M di, bon, m pa wè li yon ti jan parèt grav non pou nou ta fè sa vrèman. M di si tout fwa kòmsi ou wè ou gen mwayen pou achte zouti, tout bagay sa yo pou ke nou fonksyone, mwen menm m la avè w, donk n ap fonksyone. E vrèman, misye achte tout bagay, epi yon bon lè m sonje m te kapital, misye, moman konfinman an, lè sa e maladi a te fenk antre, ki se kowonaviris, donk, nou, misye di m yo, fò ta desann wi ap gen rankont paske nou achte tout bagay nou pral fonksyone. M di bon, ebyen pa gen pwoblèm m ap vini. Donk m t ap veye jou, veye jou, bagay yo poko te janm ka, machin poko te ka sikile tou sa. Epi m te, moman sa te vin nòmal, m pran machin vini, rapid vit m vini, misye te chwazi di bon, e nou pral lanse e ke m swete ke ou, menm lè se yon bagay ou pa t abitye fè, donk ou pral e ranje w e fè volonte w etabli pou ke nou kòmanse poze aksyon. Vrèman vre, premye pwojè nou, nou te lage ki se, kòman l te rele menm, premye pwojè a? Paske m kwè nan premye pwojè sa, fò w ka fè m raple m. Wi, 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 m nan premye pwojè a, m kwè. Se premye pwojè sa m te balanse e ke tout moun wè kòmsi m te gen yon kapasite nan mwen kote ke m te sezi tout bagay m t ap fè yo, e m te trè pèfòman, tou sa, m te jwenn anpil felisitasyon, monchè. M te oblije kenbe. Men, jiska nos jours m la. Men si m byen konprann, e, pa rapò a sa ou di m yo, sinema li menm, li pa t yon pasyon pou ou menm. Paske si, se ou montre m ke ou pa t konn fè l Ayiti. Mwen m te panse se depi lè w te Ayiti, ou te konn ap jwe nan fim, tou sa, ou montre m ke ou pa t abitye fè l depi lè w Ayiti. Se lè w rankontre ansanm avèk Luc, epi li menm, li, m kapab di li, nou pataje ide sa ansanm epi nou lanse. Men jeneralman m konnen tout sa w ap fè, depi ou ba l tan epi ou menm ou pasyone a li, w ap vin pi pèfòman. Èske sa li menm li pa poze yon pwoblèm pou ou, lefètke kòmsi sinema li menm li pa t yon pasyon? Èske m ka di sa? Èske li pa t yon pasyon pou ou menm? Brèf, m s on nèg ki kòmsi kare nan tout sa m ap di. Okòmansman, sinema pa t pasyon m. Ou pa t nan bagay konsa menm? Non. Men poutan, m te gon grenn aktè, kòmsi m te toujou ap swiv e ke m te renmen anpil, ki se Ricardo Nelson. Strong. S on nèg kòmsi menm lè m pa t renmen kòmsi domèn sinema, kòmsi pou m t ap ak, s on nèg m te toujou ap swiv, m te tèlman renmen kòmsi chak fwa l lage yon bagay, m toujou ap kòmante, m toujou ap di misye jan m renmen l, tou sa. Donk, men li pa poze pwoblèm pou mwen paske a nos jours menm n ap vin pale la, m vin tèlman kòmsi e alèz ladan l, m vin renmen l. Yeah, m vin renmen l, men m aprann renmen l paske e se ladan l m ap fonksyone nan moman. Men se pa bagay m te gen kòm bi, kòm objektif depi lè m te Ayiti. Men m ka di si m rive nan dimansyon sa, se Luc. Luckenson, ki se direktè Look Prod F, ki koz kòmsi m rive nan dimansyon sa la. Ok, men antanke jèn aktè, ki pi gwo difikilte ke ou rankontre depi lè ou lanse karyè w? Sitou, ou ap fè yon bagay, m kapab di, pratikman ou pa gen anpil tan ladan l, epi tou w ap fè l nan yon peyi kòmsi ki etranje. Donk, ki pi gwo difikilte ke ou rankontre ladan l, lè w fenk demare nan karyè sa a? Bon, m ka di. Oubyen èske tout bagay te fasil pou ou? Jiska mentnan, kòm m s on nèg ki adapte m fasil, m ka di m poko rankontre difikilte. E ke m wè tout bagay vini nan fason yo ta dwe vini an pou mwen. E m poko janm rele pou m di yo men tèl bagay m santi m bay, non. Donk ou santi w alèz, ou konfòtab, m santi m alèz, m konfòtab nan tout sa m ap fè. E ke m santi tou m te dwe nan domèn sa deja. Yeah. Rien à reprocher. Men e antanke aktè tou, donk ki kote ou menm ou vle rive, ki sa ou wè pi devan? Kòman ou wè karyè w, karyè sa ke ou fenk lanse sa, kòman ou wè l nan 10 an? M bezwen pou di m kòman ou wè karyè sa nan 10 an? Kòman ou wè Bougon, m kwè se non atis ou, nan 10 an? Kòman ou wè sa? Oubyen nan 5 an menm? Pa gon moun k ap fè yon bagay ki pozitif pou l pa ta renmen kòmsi touche kòmsi Rive nan somè, yeah. Donk, nan 10 an, si ke mwen menm mwen la, mwen gen souf de vi, m ap respire toujou, e ke tout antouraj mwen an toujou la menm jan an, Bondye bay Look Brodef e souf de vi pou ke li kontinye ap viv, m kwè ke nan 10 an, fò ke nou ta eklate. Yeah, fò ke nou ta eklate, paske nou kòm jèn, nou sipoze travay. E nou dwe travay plis. Chak jou nou leve pou ke nou abouti a rèv nou, a objektif nou. Donk, yeah, nan 10 an, m ap pèse. Nan 10 an, m sipoze alèz. Bon, si m byen konprann, ou menm ou se yon, pa rapò a sa w sot di, ou menm ou se yon aktè ki fè pati de Look Prod F. Yeah. E youn nan kesyon m ta renmen poze w, si toutfwa, si toutfwa ou ta va jwenn yon lòt òf, petèt ki ka estime, ki ka parèt pi enteresan ke pa rapò a sa ke Luc li menm li kapab, Luc Prod F li menm li kapab ofri w. Èske ou ap chanje pwodiksyon, èske ou pral nan lòt pwodiksyon oubyen kisa? Si w ta va jwenn yon lòt òf ki parèt pi enteresan nan kòmansman. Donk. M sonje, lè m t ap viv Ayiti, m gon grenn zanmi m te genyen ki te menntò m, ki te papa m, ki te tout pou mwen, ki te rele Edgar Dassas. Misye te toujou ap di lè w ap viv fò w gen kolòn vètebral e fò w gen larekonesans, fò ke w respekte kòmsi sa moun fè pou ou. Ok, ok. E ni se pa paske kòmsi m Look pral koute tout sa m ap di la. Si ke m gon on vi kòmsi m ka di ki plizoumwen nan Repiblik Dominikèn nan i kontribye. M pa gon òf on moun ap fè m pou m ta kite Look Prod F pou m al pran l. E m siyen anba l. Paske se li ki te, ya. Avè l m te kòmanse, l ap anvi, l ap di m pa avè l ankò, m ap demisyone, m ap prale, paske se li ki repouse m. Men m pa kwè gon òf k ap ka voye m al jwenn on lòt. Ya, paske tanperaman m egal a tout sa m ap di. Ok, ok, m konprann. Donk se vrèman enteresan, m apresye sa w di a. Paske konesans se yon gwo bagay, epi donk se sa. E ou menm lè w ap gade pwojè ke w patisipe nan yo, donk kisa ou menm ou plis renmen lakay ou antanke aktè? Paske lè ou menm ou se yon aktè, w ap entèprete yon pèsonaj. W ap entèprete yon pèsonaj, m pa konnen kisa ou plis retwouve lakay ou lè ou menm w ap act, kòman sa ye pou ou menm? Kisa w plis renmen? Pafwa m ka toujou di w sa. E sa m renmen nan mwen menm, coach mwen, kòmsi m vin genyen an la a, li se Lou, paske se yon nèg kòmsi, se pou, m te toujou di w sa pa t domèn mwen, sa vle di si pa t domèn mwen, lè m antre ladan l, m pa t ka antre tou pafè, kòmsi m annik antre pi rapid, epi m te twouve m pèfèk, non. Sa vle di, m ka di, m se, pafwa gen de bagay m pral fè, gen de priz nou pral pran, m oblije dòmi a misye pou l ap di m yo, e refè sa, refè sa, refè sa, e m pa t janm konn fè tèt di, e lè l vin kòmsi, e montre m vrèman m pa fè l fòse nan yon dimansyon ki twò egzajere, m aprann yo nan fason m dwe aprann yo a byen vit, m aprann yo vit, kòmsi, m wè m pa t gen dimal pou m aprann kòmsi lè misye ap, m pa kite l fè m montre m yon bagay de twa fwa, m pa mal a sezi tout bagay li fè. Donk, se sa m renmen nan mwen, donk m wè ke kapasite m gen nan mwen an, m wè ke li vrèman avanse, misye pa fòse lè ke l ap di m fè tèl bagay, tèl bagay. E m kwè ke se mwen k parèt plis kòmsi nan videyo a, e mwen w ap wè kòmsi ki parèt kòm aktè prensipal, se paske misye ap kotche m nan yon sans kòmsi pou ke misye ban m yon nivo ki, yeah, e se rezon ki l ap pèmèt ou avanse bokou mye. Yeah, se konsa. Ok, m konn, m panse ke avan menm ke nou fè show sa, m te pran le swen pou m gade tout pwojè ke ou patisipe nan yo, epi m t ap gade kòmantè yo, e m wè gen plizyè moun kòmsi ki di ke yo renmen vwa w, yo di ou se yon nèg ki komik, tou sa. Ou menm kisa w panse? Ou menm kisa w di nan sa? Èske ou menm ou wè ou gen yon kote m kapab di komik, yon kote plezan kòmsi ki pi devlope, e èske ou menm, yeah, èske, kisa ou menm ou panse nan sa w di la? Donk, sa w di a, li gon pati. Paske tann mwen wi, m p ap ba w manti, pandan m ap pale avè w la, si m pa kenbe m t ap ri anpil, paske vwa w te jan plezan. Donk, ou menm kisa w panse? E, konsènan vwa a, m ka di, Bondye ban m li, m pran l, e ni se pa fè m fè li. Sa vle di se pa fòse w fòse. Se pa fòse m fòse tou non plis. E se yon bagay kòmsi ki pwòp a mwen menm, e se yon bagay ki fè moun kanpe m nan wout mwen menm lè m prese pou m pale. Mwen, Bondye ban m li, m pa kont li, e m pa rayi l. Paske se pa m li ye, m oblije apresye l, m oblije renmen l jan l ye a. Si m pa renmen l, kiyès ki pou renmen l pou mwen? Se sa, se sa. Men, m ka di pafwa m santi m, e vwa sa stupid, man. Vwa sa stupid paske li ban m pwoblèm, menm lè li fè m du byen tou. M sonje m te di sa nan yon emisyon yè, paske li gen de moun kòmsi li fè m nan pale avè yo. Monchè m ka di, e pa paske se yon bi, kòmsi, m pral di sa nan yon bi, gen de m fè kòmsi moun sa yo m ap pale avè l la, se de moun kòmsi ki reprezante Bondye nan vi m. Non, men kòmsi ou wè gen de moun w ap pale avè l, w ap fwote avè l, kòmsi li di bokou. Li di bokou paske depi moun nan gen non, li gen prenon, gen kote ou rive, monchè, l ap difisil pou kanpe anpil tan nan yon ran. Men alèd de vwa sa, sa rive m. Sa vle di, m renmen vwa a. Men se pa paske m komik tou non plis. W ap wè lè m avè zanmi m, Ou serye, m serye. Gen tou gon vye nèg, kote m pase, mouche ban m pwoblèm. Men pa etone w bon jou ou ka tande yo di w men m kase tèt a yon nèg nan Santiago. Paske misye ban m pwoblèm. Misye kreye m pwoblèm tout jan, e sitou alèd de vwa m. E sa fè m poko, menm lè m ap pale yon bagay serye a misye, sitou nan emisyon, w ap wè li toujou gen tandans a griyen dan. E yon jou m ap foure telefòn nan anndan dan misye, paske mwen m se yon nèg konsa. M dezòd tou yon kote. Men frè m ka di vwa a, mwen renmen l, paske se pou mwen li ye. Men, li vin, e li fè m popilè tou, ya. Ok, enteresan. Bon, e yonn nan kesyon ke m gen pou ou ankò, ou menm antanke jèn aktè, ki pwojè ke ou ladan l aktyèlman la? Èske ou gen yon pwojè an kou oubyen ki sa k ap fèt? Èske ou gen yon pwojè ki, kòm te ka di sa, ke ou ekri deja, tou sa? Ah, pandan w di sa, m ap tou pwofite di moun ki pral kontinye swiv emisyon Focus la, nou gon feyton n ap prepare la, ki rele Materyalis. Feyton sa, m panse ke lè ke feyton sa fini, nou kòmanse lage yo, se yon feyton pou ni jèn gason, ni jèn fi k ap viv ansanm, pou yo pa bay materyèl, pou yo pa bay byen materyèl priyorite sou relasyon yo. Se sa n ap travay nan moman an. Enteresan, enteresan. E nou pral wè mwen menm Wilkens ki pral jwe kòm aktè prensipal e ki pral pran anpil baf ladan nan feyton sa a. Kote ke nou pral mande pitye pou mwen, men menm lè m pap jwenn pitye, menm lè kòmsi nou pap jwenn pitye a vrèman, m panse ke nou pral jwenn anpil leson nan sa. Enteresan, enteresan. Men èske Wilkens ou ekri pwojè deja? Èske ou ekri ou menm? Oubyen ou sèlman jwe? Oubyen èske ou ekri, èske ou ekri feyton? Non. Oubyen ou sèlman jwe pou le moman? Pou le moman m jwe. Rezon k fè m poko ekri, m pa gen tan vrèman. Paske sinema a pa sèlman kòmsi aktivite ke m ap mennen nan Repiblik Dominikèn nan. M konprann, m konprann. E donk, feyton an se yon bagay nou gen yon lè nou rankontre pou li, nou gen yon lè nou choute pou li, nou gen yon lè nou fè tout bagay pou feyton an. Men vi pèsonèl mwen menm an swa, m gen domèn lekòl mwen m ap swiv la a, m gen lòt aktivite pou m fè kòb met nan pòch mwen m ap swiv la a, donk vin sanse m poko gen tan vrèman pou m konsakre pou m ekri. Pou ekri? Yeah. Men moun ki ekri pou nou an, m ka di kòmsi, o kòmansman, direktè pwod, e Look la, direktè Look te konn ekri, men pou le moman li tou tèlman vin sanse gen bagay l ap jere. Kounye a nou gen yon lòt moun, kòmsi m ka di ki anndan team nan, ki tèlman kòmsi kale nan domèn sa, donk nou kwè ke M pa menm kwè, bon m pa menm kwè moun sa ban m kapasite pou m ekri menm mwen menm. Paske li tèlman konble tout vid sa. Ou konprann? Bon, nou pratikman prèske rive nan fen emisyon an. E avan menm ke nou ale, nou gen kèk kesyon n ap poze. M kab di de kesyon ke n ap poze atis Wilkens, ki gen non Bougonn. Bougonn, ki kote non sa a soti? Di m non. E non Bougonn nan, m ka di, m leve m jwenn li. Pase m sonje lè m lekòl la kay mè, sa, m pa janm bliye bagay sa. M te, pase m fè preskolè a, sètifika lakay mè. Manman m te gen pou t al peye lekòl pou mwen, lè sa m nan sètifika. Men manman m ki tèlman abitye ak non an, E lè ke li rive lekòl la, e li parèt li di, lè sa m avè l, li vin chèche m nan klas, ou konnen lè manman w vin lekòl, lè sa a, li toujou anvi pase nan klas mande pwofesè kòman w ye. Kounye a la, li tou pwofite di pwofesè a ban m yon ti pèmisyon pou l sòti avè m, pou l ban m kòb pou ke m manje nan rekreyasyon, pandan l te ban m deja, li pase, li tou pwofite ogmante l. Se lè l rive kounye a la, mè a di, e, sa se manman Wilkens, li di, masè wi, se manman ti bougonn, m panse ke, mè a di, oh, kòman ti bougonn nan, m pa gen ti bougonn la, m gen Wilkens nan lekòl la. Kounye a la, manman m di, bon, masè, eskize m, se pa frè tan m, s on non m genyen, li genyen depi te tou piti. Se lè li te fenk fèt, malgre nou wè m seksi konsa, lè li te fenk fèt, li te gwo, li te tèlman gwo, li te foule. Ou te bougonnen. E li gon tantann li k ap viv Repiblik Dominikèn ki te vin wè l. Lè l rive, li pa di ni de ni twa pawòl, li di, oh, oh, gade ti bougonn. Te gen lòt moun la, men kòman non ti bougonn nan rete pou mwen. Donk ou menm ou chwazi, ou chwazi kontinye ansanm avèk non sa. M pa kontinye avè l. Ou pa konnen depi w ap viv nan yon zòn, yon moun ba w yon ti non gate, ou pa konnen tout moun nan zòn nan depi l enteresan, se li y ap kenbe. Y ap inyore bon non an pou yo kenbe sa. E sitou si w te fache tou. E sitou si w te fache, men mwen m pa t fache non, m te ti bebe papa. Ou ta aksepte l, ok. E depi m konnen m gen. Sa vle di non sa soti jis Ayiti? Non sa soti Repiblik Dominikèn. Ah, ok. Nan lespri tantann nan. L al Ayiti. Epi li retounen isi a. Li retounen isi a ankò. Donk, men kòman non an fè rive la. Bon, se enteresan. A di, men manman m menm s on moun ki te bay pwoblèm. Ou pa ka rive devan yon mè pou w al di manman ti bougonn. Ou konprann? Ok, ok. Bon, ou konn se vrèman, se te yon imans plezi m kapab pale ansanm avè w. E se tout yon privilèj, yon onè pou nou menm tou. Pou premye show sa, premye show sa, premye demaraj la, se yon zanmi nou, se yon kolaboratè nou menm ke nou demare ansanm avè l. Donk se yon imans plezi. Avan menm nou mete yon fen nan show a, e dènye kesyon ke m ap poze w, Bougoun, ou menm antanke jèn aktè, ki konsèy ke w ap ba tout jèn aktè kòmsi ki isi a, e kòmsi k ap jwe nan fim, ki konsèy ke w ap ba yo? Donk kisa ou menm, e pa rapò a eksperyans ke ou fè e pa rapò a konpreyansyon ke ou gen de mond sinema e de reyalite isi a, m byen di, jèn aktè kòmsi isi a, ki konsèy ke ou menm ou ba yo? Konsèy ke m ap bay tout grenn aktè parèy mwen, tout jèn aktè parèy mwen k ap viv Repiblik Dominikèn, ki se pa kanpe nan travay la. Ou pral jwenn kòmsi kritik, pa kite kritik yo sèvi w kòm yon mwayen pou jete w, men itilize kòm yon mwayen pou kanpe, pou brase tout sa w ap brase ak fòs pou ke w jwenn siksè ladan l. Paske m ka di w travay la pa piti. Paske chak fwa w fè yon videyo, ou lage l, ou jwenn yon grenn moun ki joure w nan kòmantè, ou jwenn yon grenn moun kòmsi ki di w yon bagay ki deranje w nan kòmantè, pran l kòm yon mwayen pou pase. Ya, travay la pa piti. Travay di, fè sa w ap fè ak pasyon, karese l, epi w ap wè w ap jwenn siksè ladan l. Ya. Ok, mèsi Bougoun, mèsi anpil, nou te kontan resevwa w jounen jodi a. Epi, jan nou te di l nan kòmansman, show sa li menm rele Focus. Se yon espas kote ke n ap ba tout jèn, tout moun nèt, tout moun, whatever moun ou ta ye a, ba w posiblite pou kapab pale, pou kapab pale, pou kapab eksprime w, e pou kapab di kisa ou santi, kijan w ap viv, kòman domèn ke w ladan l lan, kijan w twouve w ladan l, ki difikilte ki genyen. Epi emisyon sa tou, se pa yon emisyon kote ke, jan m di l nan kòmansman, n ap al rete fokis nan estidyo a. N ap deplase, n ap deplase, n ap ale lwen, n ap ale nan tout wakwen, jan yo di l la. Pou n al rankontre ansanm avèk moun, pote imaj pou nou, pote deklarasyon pou nou, tout kote Ayisyen ye, se la nou menm n ap prale. Emisyon sa, se objektif sa ke nou ba tèt pa nou. Ou menm ki pa vle rate sa, ou menm ki vle wè lòt emisyon konsa ankò, paske gen lòt envite ke nou gen pou n resevwa, gen lòt sijè ki pral enteresan, n ap abòde tout bagay nèt. Ou menm ki pa vle rate sa yo, kisa w ap fè? W ap abòne a chanèl Luc Prod F la. Paske emisyon an li menm, se sou chanèl sa li menm ke l ap pase. E abòne pou pa rate okenn, okenn epizòd ankò, okenn show. Nou swete kwaze pou yon lòt lè, pou yon lòt moun, pou yon lòt sijè. Randevou kase pou lòt wikenn. Mèsi.